vye! Pale vye! Pale vye! Yon sak lajan, mesye! Yon sak lajan! Garcia pa, atansyon Garcia, atansyon. Bon, la vle arete misye. Paradi a ki te devan paradi an, Shabba. Anbilans paradi a. Yo wè dlo a gen nivo sa, li pa piti. Machin paradi an dlo pran. N ap voye videyo sa pou fè w konnen ke nou an prezans, nou an prezans yon gwo, yon gwo inondasyon e jou samdi sa ki se 3 jen 2023. Lè n ap gade anba a, dlo a monte men wotè, nou menm se sou do kay la nou monte pou ke nou kapab sove lavi nou. E Fafàn jiska prezan avèk Kenkenn, men yo nan yon ti kwen lòt bò a. Se men yo, se yon galon k nan men Fafàn, yo nan moudon bwa, Kenkenn avè li, avèk Kouda lòt bò a, e di n ap di yo kenbe la, pa lage. E jan nou t ap di w la, Piu sou do kay la avè nou, men lòt moun sou do kay, men lòt moun ka madan Lèlè sou do kay. Se konsa sitiyasyon an ye la nan Danpis. Bon, se sa k ap pase. W ap gade lòt bò a la, nan dèyè pyebwa, se yon ti dam ki rele Dafka ki kenbe pyebwa devan an, anfas ka Lèlè a. Machin, sa se kay, ansyen ti kay Danpis la, ki prèske kouvri nèt ak dlo. Men anba bannann nan lòt bò a, prèske kouvri nèt ak dlo. Bagay ble w ap gade a, se machin mwen an, dlo pase pran. Nou pa gen anyen pou nou di ankò, donk, Bondye sove vi nou, men nou pa gen okenn nou pa gen plis pwoblèm ke sa, paske se vi ki enpòtan. N ap toujou kapab louwe l ankò. Enben oke, men moun yo k sou do kay la la, se yon dans li ye, y ap mande Bondye pou fè yo gras tou sa. E m kwè si yon moun pa t konn priye kounye a, w ap oblije priye. Donk, mwen menm, li deja fè m gras. Li deja fè m gras paske m sove vi mwen. Epi, li fè m ka ede tout moun yo. Li fè m ede tout moun yo monte. E se konsa, e konsa sa ye la. E nou kanpe la, n a enfòme w plis. Kale vye! Bonjou, bonjou, bonjou tout fanatik Madam Rachel yo. Moun ki soti nan zòn Kanpis, Kanpis, sa Chapèl Paradi sa se sou e nan zòn Taba, tout kote sa yo ap pran dlo. Zòn anwo anba Taba, zòn Kanpis sa, zòn e Petyonvil, tout kote ap pran dlo. Li genyen Jeremi, pon Jeremi an ale, yon pon yo fèk inogire, pon an ale, li gen Leyogàn, tout kote sa yo, moun yo inode. Kounye a la, gade mizè moun yo, sa k rive, lè siklòn nan, yo t anonse sa, m tande, kapitèn meteyo a te vin di, gon gwo inondasyon gen pou pase Ayiti. Men pwoblèm nan ki vin rive a, mezanmi gen anpil fwa, moun yo pote mesaj yo, fò nou tande yo tou, paske se pa ke se mirak, se bagay, men fò nou fèt atansyon avèk nan moman sa yo. Ayiti pou kont li, Letènèl pa konn sa Ayiti te fè. L ap peye. M pa konn sa Ayisyen fè l ap peye. Paske Ayisyen se yon bon pèp. Se yon pèp ki nayiv. Se yon pèp ki dosil, se yon pèp ki kwè nan lapriyè. Menm lè w tande y ap di w pèp la se li gen tout kalite defo. W ap gade pou w wè la, tout kote yo pase yo pa byen, tout pifò moun Ayiti fin konvèti. Y ap priye. Bon, si pa t gen priyè, kòman sa ta fèt? M pa ka di priyè pa ka fè anyen pou yo non. M pa ka di priyè pa fè anyen pou yo. Paske m pa konn sa k fè yo la a toujou, gade kanpe yo nan dlo a. Èske dlo a pote yo ale? Kapab se priyè yo, Bondye di nou pa pè, paske li la. Gade yon pitit sou bwa madanm nan, Bondye fè l la, m pa pral nan di priyè pa itil yo anyen. Tout kote, tout kote, tout kote, tout kote, lapli a te kouvri Ayiti, soti Jeremi, Ale tout Pòdepè, tout zòn sa yo ap pran dlo, tout Okay, tout gen inondasyon, Leyogàn menm se pa pale. Si nou wè anndan lopital la rantre plen dlo, moun ap kouri kite lopital la, tout malad yo pral chache yon kote pou l al mete yo. Sa k rive, moman yo difisil nan moman sa a. Akoz de Bwa Kale, gen moun ki ta gentan kite zòn nan, y al yon lòt kote. Depi w kite w al nan zòn nan, ti jèn pitit ou genyen l ap mache, yo di l nan gang. Ou konprann? Yo gen dwa di l nan gang paske yo pa konnen l nan zòn nan. Fò w ta annik fin rive pou w ap mache fè tout moun nan zòn nan konnen epi tou ret anndan kote w ye a. Pito yo te fè sa, ou konprann? M pa ka di w si se pè yo pè, paske gen anpil moun ki rete nan mitan dlo a, nan mitan kanal dlo a. Fò nou konnen, depi anose lapli, depi nou rive mwad jen, fò nou kite zòn kote nou ye a. Antouka, pawòl la pa twòp, gade videyo yo fanatik mwen yo, m kite pou nou an. Pataje l bay tout moun ki nan zòn nan paske peyi a, li pral bezwen manje, li pral bezwen rad, li pral bezwen dra pou moun yo kouvri paske tout afè yo neye nan dlo. Tout moun ki ka fè sa mezanmi, mete sa nou genyen nan bwat, kòmanse voye l, nou pa bezwen konn kote l ap tonbe, voye l pou yo. Si yon moun pran l, mechanste sa se li menm k ap peye l pou kont li paske l pa bezwen l, li pa sipoze pran l, se nan moun ki nan bezwen yo ki pou pran yon grenn bagay nou voye pou chak moun pataje yon grenn bay yon lòt ki pa genyen. Se konsa l ye. Mèsi bokou fanatik mwen yo. Pataje videyo a, abòne avèk chanèl Madam Rachel la. M ap toujou rete tout bagay k ap pase Ayiti pou m fè nou konnen. Klike sou videyo a, kite kòmantè pou Madam Rachel. Mèsi bokou fanatik mwen yo. Babay.